Nou di bonjou avèk tout moun ki ap swiv nou sou RTVF JJB. Se vre nou konn sitiyasyon peyi nou, se vre nou konn jan bagay yo ye. Ebyen nou pa dwe kite nou dekouraje. E n ap di tout moun bòn fèt de lendepandans, fòs, sante e ann travay pou n ka gen yon lòt Ayiti. Pou n gen yon lòt Ayiti li posib. Poukisa? Paske gen Ayisyen. E se Ayisyen ki pou rann lòt Ayiti a posib. Nou di mèsi avèk zansèt nou yo ki te travay, ki fè jounen jodi an nou ka gen peyi sa. Nou menm k ap viv, ann fon fason pou n gade kijan nou ka fè Ayiti meyè, kijan nou ka fè pou nou yon bon peyi. Nòmalman, nou ap toujou rete avèk nou e n ap toujou travay pou kapab jwenn plis plezi sou paj nou an e konsa tou pou kapab jwenn plis enfòmasyon. Nòmalman, nou kite nou sou videyo sa. N ap di nou se toujou yon plezi pou n avèk nou. Se toujou yon plezi.